Papa, mèsi wi Jezi pou nouvèl ane sa ou fè m wè a. M pase anpil mizè hein, pwoblèm ki nan tèt an mwen si se nan pyem m te m pa tap ka mache pou dèt m dwe. Yè swa afòs m sezi lè m wè 11 è 45 jis pou ane a pa pran m may antre nan tiwa may sere se lè m tande revèy la sonnen klòk m li pran m kanmenm. Jezi m dwe anpil moun wi men m konnen moun yo k mouri a. Se pa pi bon m pi bon pase w, men se gras ou fè m. M di w mèsi pou sa Jezi. Mèsi 2022 sa ou fè m wè a. Mèsi Jezi. Mèsi. Ooh! M dwe dèt se vre men Jezi. M lage w nan men w. Tonton Kaymi dwe m kòb an m depi janvye 2021, li chache yon ti towo nan men m, ou kwè e pa li ki chita la? Se li menm. M gon sèl razè jodi a fò m jwenn kòb an m papa. Karinis! Tonton Karinis! Se kiyès sa? Oh, e pa se ou ki te la? Se mwen ki la menm wi. Monchè, jodi a pa gen pale anpil non, e ti kòb an m vin chache, kòb an m bezwen. Jodi a 31 desanm, depi janvye 2021 w achte ti towo m nan men m. Monchè, mwen m gon razè la, m pa negosye, m pa tande anyen menm, pa gen anyen w ap di m k ap bon menm non. Bon, ki razè w ap pale m la? M p ap soti la pou m pa jwenn kòb an m non. De ki razè w ap pale m la? M p ap soti la pou m pa jwenn kòb an m. Ayiti dwe Lafrans wi. M p ap soti la pou m pa jwenn kòb an m menm. Hein? M p ap soti la pou m pa jwenn kòb an m. Lè fini, kòman w fè pile la? Ou pa sipoze antre nan lakou m, se mwen pou rele anvan. E si te gen chyen? Ki dwe kantò? Ki dwe kantò? Kòman ki dwe kantò? Ki dwe kantò? Ki dwe kantò? Hein? Lè fini, menm si m ta dwe w kòb. Depi nan gade, depi lè w gade m pou wè m. Ou wè sa m di w la? Tout pòsyon m nan vè, ou pa sipoze mande m kòb. Jodi a 31 desanm m pa bezwen konnen m pa pran priyè menm. Ki lakèl de 31 desanm nan? Kòmsi bon pi byen pase moun yo ki boule nan gaz yo, moun yo ki deja mouri yo. Moun k ap mouri Matisan yo pi bon pi byen pase yo. M pa bezwen konnen, mwen kòb m bezwen. E sa, kounye a sa w vle fè? Mwen se kòb m bezwen, kòb m bezwen. Atansyon! Kòb m bezwen. Depi m piti moun pa janm manyen kòlèt. Ou wè sa m di w la? Kòb m bezwen. Baba m wè k sanble ak Eben Laden nan, veye m pa rache yo. Kòb m bezwen. Talè, atansyon m di w pa touche m. Talè, talè, ban m di w, ban m di w. Kòb m bezwen. Pa goumen ak m. Kòb m bezwen. Ok. Demen si Dye vle, demen si Dye vle, w ap vin pran kòb la nan men m a 11 è. A 11 è. Jodi a 31, demen a premye janvye, vin pran l a 11 è di maten. Sèlman 11 è di maten w di? 11 è di maten vin pran l nan men m. Anben ok. Moun pa gen non sa ke m pou ti kòb non. Anben ok. E lè w wè m la m fè jidò k ap fè kalpate. Anben ok. E pa sa m bat ka sa l ma fè w non. Ok. Kòb m bezwen papa. Toutotan m pa jwenn kòb m p ap kite misye. Kòb m bezwen. Pou frè Godem di, li ka ban m kalòt, si m pa bay kòb la l ap ban m kalòt. Frè Godem, mwen se smart m ye, se yon granmoun m ye, se smart m ye. M di frè Godem vini a 11 è, demen si Dye vle kon 6 è, m pran lari. Malèt la m deja fin ranje. Hein, premye janvye la m te di li pa pran m Ayiti, li pa dwe pran m Ayiti. Gaz kole. Ban m al wè si m jwenn frè Jimmy blofay. Pa rakonte kèk bagay. Wi. Mesye, se tan pa menm bon menm. Ah. Oh, tonton Karinis, kòman bagay yo ye la? Anfòm, anfòm, wi. Ah, monchè, m pa ka pa pase lakay w. Oh, bon, lakay w m ta prale la tou, wi. Monchè, jodi a gwo 31 desanm, m di m pa ka pa pase wè w. Bon, 31 desanm, menm si sant vyann lakay moun m pa ka pran non. Ah, se pa sèl ou. M pa konn se paske m gen rim. Lakay tout moun, wi. Bon, ban m di w. Lakay tout moun. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. E, m dwe frè Godem. Frè Godem. On ti kòb tobèf depi 31 2021. Wi. Ou tande? Li gen tan. Bon, kounye a la, m di konsa l ap vin pran kòb la demen si a 11 è. Ok. Demen si Dye vle, kon 6 è m pran malèt an mwen. Gaz kole! Gwo bagay. M te gentan di m pa p ret Ayiti. Gwo bagay. Ou wè sa m di w la? Gwo bagay. Enben ok. M ale tande. Anben, monchè, nan tan n ap viv la, monchè, bagay yo se konba. Konba ye. Gwo konba. Yon konba rete yon konba. Ou wè sa konba, yo te konba tonton Karilis. Ok, di bagay. N a wè, n a wè tande. Tonton Karilis dwe frè Godem kòb ay. L ap prepare epi sove. Demen si Dye vle. Li di nèg la l ap pral a 11 è pandan se tan se 6 è. Non monchè, m p ap pran sa. M ap prale kote frè Godem nan dwat la pou m al di frè Godem demen si Dye vle frè tonton Karilis ap prale byen bonè a 6 è pou l vini byen bonè pou l vin kenbe tonton Karilis. A wè l di sa. Frè Godem. Wè. Kiyès sa? Frè Jimmy Blofay. Monchè, kòman w ye la? Monchè, nou la wi nèg. Nou la monchè, m te pale ak tonton Karilis kounye a la wi. Li di m li gon ti kòb pou ou. Wi, misye gon kòb pou mwen. Monchè, misye di m li fin planifye avè w la pou 11 è demen si Dye vle l ap pati. Wi, se sa misye te di m. Monchè, demen si Dye vle misye di l ap pati a 6 è byen bonè. Ah bon? Degaje w la pou w kenbe misye, pou w pran misye la paske ou pa ka kite misye sove. Se sa misye ap fè. Monchè, m di m pa ka pa vin di w sa. Enben, demen maten, kòm m deja rive, m on ti jan fatige. Demen maten, A 6 è, m ap bare misye. Ok, ok. Misye p ap bon, misye p ap bon. Monchè, se sa. Ay, m konnen si w pran ti kòb la, m ladan li tou. Non, monchè. Wi. Monchè, respè. Bondye beni w. Pa gen pwoblèm. Aya, man. Wi. Yeah. M pa ka pa santi m pa chanje l, mwen konprann sa m di w la. Monchè, m pa ka pa fè mechan vwayaj sa, m pa fè vwazinaj yo konnen m ap soti. Konprann? Avantaj m gen, Bondye te ban m gwo wotè. Ti bagay sa pa ka rete Tonton Karelis. Tonton! Mwen menm la, m ap gade o non Granmèt la. Ok. Lontan se bòn ane yo di. Kounye a se bon konba. Bon konba. Bon konba ye paske daprè sa nou wè k ap pase nan mond lan, se bon konba. Se bon konba. Nou di Bondye mèsi dèske li fè nou wè 2020. N ap lite ak konba. Wi, 2022, li fè nou wè 2022. Wi, nou pa t espere. Nou pa t espere sa. Non, nou pa t espere sa. Nou pa t espere sa. Pou nou te wè l. Wi, Bondye fè nou wè l kanmenm. Men Bondye fè nou wè l kanmenm. Nou di Bondye mèsi. Kounye a si nou mouri 2022. 2022 n ap mouri. Wi, 2022. Oh. Bon, ban m di tonton Sou. Wi, wi. Bon, mwen menm, m pral kite zòn nan. Ok. Se tann m t ap tann. Enben. Tann m t ap tann premye janvye pou rive. Wi, wi, wi. Pou m kite zòn nan. Pou kite zòn nan. Sa vle di m ap kite Ayiti. Wi. M pa ka pa vin di vwazinaj yo sa. Non, li ta bon. Hein? Li ta bon. Si m la se yon grandèt menm jan ak ou, n ap travay ansanm depi nou piti, n ap sekle latè. Pou m wè soti m pa di w sa. Non, monchè, fò w di m sa. E apatan tou, m ap pote non dèyè yon espwa tou. W ap gen espwa menm? Ah, ou pa bezwen di. Ou ye pou mwen? Ok, ok, ok. Ok, ok. Mwen tonton Karelis wi. An lè m te di a 11 è a. Hein? Li panse sa 11 è vre? Bon m granmoun m fè wout m vle. An devan m t ap pase. Woy! Ah papa, nou kwaze. Nou kwaze nan kisa? Ou di m a 11 è m vin tcheke w m vin dèyè kòb la. Men 6 è w ap pati, ou pa pase nan wout devan, ou pase pa wout dèyè dlo. Se dekwa pou m pa jwenn kòb la. Bon, m granmoun, m fè wout m vle. Gade kòman w aksyonè. M fè wout m vle. Ban m malèt la. Kòman m ban malèt la? Mesye. Aksyonè. Aksyonè kisa? Lè w pote kòb la, w a vin pran malèt la. Bon mèt pran l. Bondye fè se 2022 m te pote ladan. Aksyonè vòlè.